Men mwen wi, Ti Pantat, ou voye rele m. Wi, se vre m voye rele w wi. M gon bagay enpòtan pou nou pale la wi, Gladys. Sa l ye konsa menm? Continue. Gladys, ou konnen e pa de renmen m pa renmen w? A wi? Ou serye? M ap dòmi. Se ou wè. Oh oh. Bon, ou konnen m gen mari Pentat. Ki bagay mari sa w ap pale la? Non, m gen mari. Mwen respekte tèt mwen, mwen pap twonpe mari m ak kikonk. Oh oh. Ki mòd koze sa? Non, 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 pa gen bagay konsa. Wale, wale, e ti pentad wi ki di konsa ke l renmen w lan. Pa kesyon de ti pentad. Gade ti pentad byen pou wè. Non, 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 non. Pa gen kesyon de ti pentad. Mwen gen mari, mari m ap viv aletranje, m pa oblije twonpe mari m avè w. Pa gen bagay konsa. Sa ki pa ka sa ki sa ki sa ki sa k pase w la? Di m sa w ki rive. Yo sot tire sou mwen. Sa w di m la? Ou pran bal? Non. Wòch wi.